Mendel deside, ta sanble Mendel deside retire berejèn ni epi li fè l tounen yon bòbòt. E ta sanble Tati Blondedy Ferdinand pral jwe nan gran lakou Hollywood, arive tou ta jwenn kontra pa l, ka jwenn ti grès pa l tou nan Hollywood. Daprè sa nou wè kòman sa ap dewoule sou Facebook la. N ap vin ak plis detay nan videyo sa. M t ap bliye di hello la team, kijan nou ye? Mwen kontan te lakay nou avèk yon lòt videyo. Se zè paw la, lang nanm paw la, lang sèpèt paw la, Dede Frantzita. M ap vini. Zenyèz diplome, zenyèz ki fenk ap debite, zenyèz ki nan mitan, byenveni. Jodi a, Tati Mendel ekspoze kò li nan yon lopital nou konnen li Sendomeng, aprè anpil kòmantè ki fè konnen Tati Mendel al refè ti bò e ti berejèn nan li fè l tounen yon ti bòbòt o kare. M pral kite nou gade yon ti bout videwo kote Mendel moutre l ap soufri e Mendel fè konprann li menm se nan akouchman li. Men vèsyon akouchman an nou pa pran li paske nou konnen Mendel se trip l ap trip sou akouchman, men ta sanble, m di wi ta sanble vrè vèsyon an se ke Mendel kounya n'a plus de berejèn et maintenant il a du bobot. Ok Maintenant li kabese pipi. Pandan nap pale la nap fè lang long nan ann pase pran Tati Blondedy Ferdinand depi kèk jou nou wè se flè kap voye paske Tati genlè resi jwenn kontra Hollywood la pou lal kanpe anfas Flo nou konn eyy bon m pa vle pale twòp ok. Banm fin kite nou gade 2 ti bout video kote e Mendel moutre li lopital swadizan lap soufri nan akouchman apre sa nou pral bat deba sou koze Tati Blondedy jwenn kontra Hollywood la paske anpil moun ap di se manti anpil moun di tou se pwòp cho pal lap fè anpil moun di tou mesye Papillon fèl jwenn nan yon fo E Hollywood se pa nan menm bagay Flo l prale, anpil moun tou poze kesyon poukisa kote Florence vle ye se la Blondedy vle ye tou. Eske Blondedy pa janm vle admèt ke Florence e gentan kite faz sa oubyen eske Blondedy tou ta renmen rèv li tou se ta renmen wè li Hollywood ou paske li di si Florence se yon ayisyèn Florence gen lajan, Florence konn abiye. Florence rive la, li menm tou, li son ayisyèn, li bèl fanm tou, li konn abiye el gen lajan tou, poukwa pa l pa rive? Anpil moun ap poze anpil kesyon, men jiska prezan nou konnen Blondedy Ferdinand se yon moun ki pa renmen kenbe lè l ap fè yon bagay, ki pa renmen, nan sans lè m di l pa renmen kenbe a, Blonde pa gen sekrè lè l ap fè yon bagay, depi bagay la filme pou 1 pou 2 l gentan kòmanse, ou konprann, men sèt fwa si nou wè se diferan, Blondedy pako ka bay pèp la vrèman èske li jwenn kontra pou l al nan Love and Hip Hop oubyen VH1 jan yo di l la menm jan avèk Florence oubyen èske se yon lòt pwogram ki gen ameriken ladan l men tou ki nan Hollywood tou li kòmanse oubyen èske se pwòp show reyalite pa l li ap deside fè avèk Papillon. Antouka, m pral kite nou gade videyo kote Tati Mendel ap soufri, swadizan soufri nan akouchman, men nou konnen se bòbòt la l mete. Dede ou ale twò vit pitit. Apre sa, nou pral plis bay plis detay sou Tati Blonde. Bon deja nou swete Tati Mendel bon etablisman e bon bòbòt. Se sa nou ka di, nou pa ka di anyen de plis paske se pa ko vrèman konfime. Men nou konnen mwen menm lang mwen long. Nou abitye avèm, nou konnen lang nan m pa ka kenbe l. Donk depi mwen menm menm fò m vin pale. Aprè si se bòbòt n ap konnen. Si bòbòt la 100% la n ap konnen. Si berejèn nan m pa konnen. Si se nan dèyè l la l mete paske Mendel te di l ap mete nan dèyè l. n ap konnen. Bon, kounye la, ann al pase byen la nan pati m konnen ki pral pi enteresan pou anpil moun ki gen pou gade videyo sa, paske m konnen fanatik Florence yo, fanatik Blondedy Ferdinand yo, quand il s'agit de de medam sa yo, yo rete pou yo gade, yo rete pou yo opine. Nou konnen depi kèk tan, Florence ap domine entènèt la, Florence ap domine nan koze, Florence an pran yon lòt nivo. Ni nan nasyonal, ni entènasyonal. Men ki sa ki te plis domine, se pati entènasyonal la. Paske Florence san lè fwote avèk Beyoncé, Florence san lè fwote avèk pakèt gwo atis ki ka ouvri yon pakèt gwo pòt pou li. E depi w konnen ou nan milye entènasyonal, ou gen bagay nan men w. Non sèlman pòch ou ap gra, epi sa w tande a tou, ou ka atis, ou pral antre dè milyon, dè milyon. Men nou konnen nou gen Blondedy Ferdinand, ke se yon sipèsta nou genyen, li pase de prezantasyon an prezantasyon. Donk se youn nan fi ayisyen, bon, pafwa m toujou ap di sa, se youn nan atis ayisyen ki ka reprezante, ki ta dwe, oubyen ki ta, si gon bagay y ap fè ki ta youn nan atis, m di l san ipokrizi, ki ka reprezante Ayiti, paske ke li gen anpil odas. Lè m ap di odas, m pa di l nan sans ki negatif lan, m di l nan sans paske se yon moun ki pa pè riske, se yon moun ki pa pè defi. Donk, m panse kòmsi yon moun konsa, si ta gen nenpòt gran bagay yo ap voye reprezante Ayiti, yo ta sipoze mete atis la ladan l, paske se yon moun m panse ke li t ap goumen kò e am pou li ta fè Ayiti, m pa konnen sa l ta fè a. Donk, nou konnen Blondedy Ferdinand, se yon moun tou, anpil fanm nan etchemay lan te pè kanpe anfas oparavan. Sa fè m di te pè, mentnan nou ka wè bagay yo kòmanse chanje. Paske Blonde kòmanse, èske sa m pral di a se sa egzakteman? Èske Blondedy kòmanse fè lache, yon ti lache priz, oubyen èske se dou l mete l dou pou l ka vini pi andyable? Paske nou te konnen, anpil tan tout fanm ki anvi kanpe anfas Blondedy, Blondedy di w, jete w machè, jete w. Kounye la nou wè, gen yon ti zo k genlè, padon wi, Tati Blondedy, gen yon ti zo k genlè koke nan gòj Tati a, se zo Florence L. Louche. Donk, Blondedy oblije mete li nan menm nivo a Florence L. Louche paske, daprè, selon tout bagay n ap gade la, nan tèt Blondedy Ferdinand li di sa tou. Yon sèl moun li wè k ka kanpe anfas li, se Florence. Donk, li oblije mete li an konkirans. Ou konnen medam sa yo, tout sa youn fè, lòt la pou oblije fè yon bagay ki pi wo pase sa. Donk, nou konnen Florence te gentan choute premye gòl la, ki se gòl Florence te jwenn kontra VH1, se konsa, mezanmi, korije m, m renmen lè n ap korije m nan anglè yo. Li te jwenn yon kontra nan koze Love and Hip Hop, VH1, anvan, m di VH1. Te deranje bouch ou di Love and Hip Hop ou fini, madanm. Li te jwenn yon kontra la. So, donk sa te vin fè yon ti jan fistre Blonde. Blonde pa t pè montre ti fistrasyon. Pafwa nou te wè Tati, padon wi Blonde, Tati Blonde, si m ap di sa konsa, tande manman m pa gen anyen avè w non sè m nan. Si t ap fè, nou te wè Tati Blonde, pandan kèk te tan se moute, gouye, voye dèyè l agoch adwat. Donk se yon fason pou l montre l pa may. Men nou tout konnen nou gran timoun, nou jwe nan gran lakou, nou konnen Blonde frape fò. Pa gen kèk jou la, pa gen menm plis ke yon semèn, Tati Blonde ap kòmanse ap fete viktwa li piti, piti, piti. E nou konnen Papiyon, swadizan Papiyon te di se li menm ki te fè Florence jwenn kontra. Nou konnen Blondedy avèk Papiyon kounye la, de konsè, y ap travay ansanm. Donk gon bagay k ap chofe sou dife a. Anpil dout kòmanse mete. Anpil moun di konsa, Blondedy Ferdinand, yo refize li nan show kote Florence ye a. Yo pa kite l jwe, yo refize l, yo pa aksepte l. Li jwenn pakèt refi, yo pa pran li. Anpil moun di tou, wi, yo vin pran li aprè pou l jwe nan sezon 2 oubyen nan sezon 3. Nou konnen sezon 2 a la, li pral kòmanse oubyen si li pa kòmanse deja. E anpil moun tou di konsa, Blondedy Ferdinand se pwòp show pa l l ap fè. Ok, paske se gen yon bagay ki sou Facebook la, n ap jwenn li sou tout paj zen Facebook yo, kote yo fè konnen ke Blonde kòmanse ap mande moun kòb, e pa nenpòt, e pa ti koko, e pa ti kokorat, e pa ti kokorat non, e se pa ti malere menm jan avè m avè w non, Blonde ap mande kòb la, l mande ka bay, ou konprann, yon 10 000 dola ameriken pou l reyalize pwòp show pa l. Anpil moun tou te di konsa, poukisa lè l wè Florence fè yon bagay li oblije fè l? Ebyen m ap di nou poukisa, se paske Blondedy pa renmen moun ba l defi. Blondedy te mèt vann nanm li nan dyab, fò l rive nan entènasyonal tou pou l remèt Florence gòl sa Florence ba l la. Paske bagay la domine Tati Blonde. Bagay la domine Tati Blonde. Nou te wè Tati Blonde te fè yon semèn se moute gouye rele anmwe. Donk fò l remèt Florence. Sa mwen ka di, si l jwenn kontra pou Hollywood vre, se a felisite, se bravo, se pèseverans, paske. E pa kesyon Florence te la anvan, Florence fè l anvan, se pa sa pwoblèm nan, se kesyon de 2 bèl ayisyèn ki pral leve ki pral leve drapo Ayiti byen wo. Florence kòmanse fè l deja, Wyclef fè l, nou gen Jessie Woo ki fè l, Blondedy tou menm sa ta sa k ap kraze nèt paske nou konnen Blonde li menm nan depi l yon kote se gaye won, se yon gran jipon, li pi ouvè nan yon sans ke Flo. M panse ke li gen plis odas, gen de bagay li pa pè oze fè ke petèt Flo gen dwa pa twò fè. Donk si li la se mye, se bon, se bravo, men m ap tann pou m bouyi ze. Mèsi, babay.